Gen anpil moun ki pè monte avyon, men sa ki fè pil moun pè a se lè yo tande yon motè avyon li sispann mache. Gen moun ki panse depi sa rive, avyon an li pral tonbe touswit. Men èske se vre? Repons lan li se non. An reyalite, yon avyon li ka kontinye vole pandan plizyè èdtan, menm si youn nan motè li yo pa ta mache ankò. Kijan sa fè posib? Kisa ki fè avyon, machin ki peze plizyè dizèn tòn sa pa tonbe nan syèl la? Rete avè m jouk nan fen videyo sa paske m pral fè w sezi konnen tout verite a. Premye bagay anpil moun yo pa janm konnen, se ke motè a li pa ka kenbe avyon an anlè. Sa ka sonnen etranj, men se zèl avyon an ki fè travay sa. Motè yo sèlman pouse avyon an devan lè avyon an pran vitès. Lè a pase sou zèl yo epi li kreye yon fòs yo rele l lift, ki vle di avyon an anlè. Se menm jan ak lè w mete men w deyò fenèt yon machin k ap kouri, si w panche men an byen, w ap santi van leve l. Se menm prensip sa ki fè yon avyon rete nan syèl la. Sa k rive menm lè yon motè sispann mache? Se kesyon sa anpil moun ap poze. Si youn nan motè yo ta sispann mache, lòt motè a l ap kontinye bay fòs. Pilòt la li resevwa yon alam touswit epi li swiv pwosedi li aprann pandan fòmasyon li a. Anpil avyon fèt pou yo ka vole san danje avèk yon sèl motè. Se poutèt sa, lè yon motè gen yon pwoblèm, objektif la se pa kontinye vwayaj la nòmalman, objektif la se rive nan yon ayewopò ki tou pre a epi pou fè yon aterisaj an sekirite. Nan anpil ka, pasajè yo pa menm konn remake sa k rive a. Men si tou de motè yo ta sispann, kisa k ap pase menm? Se la kesyon an vin pi enteresan. Si de motè yo sispann ansanm, èske avyon an ap tonbe toudenkou yon wòch? Non. Avyon an vin tounen yon gwo planè. Li kontinye glise nan lè a pandan plizyè dizèn kilomèt. Pou chak kilomèt li desann, li ka avanse anviwon 15 kilomèt oswa plis selon kalite avyon an. Sa bay pilòt la tan pou l chèche yon ayewopò oswa yon kote ki pi an sekirite pou l gentan ateri. Gen yon egzanp ki reyèl. An 2009, yon avyon te frape zwazo kèk segonn apre li te dekole. De motè yo, yo te sispann mache. Pilòt la pa t gentan rive nan yon ayewopò. Li te pran yon gwo desizyon pou l poze avyon an sou yon rivyè. Sa te sanble enposib, men gras avèk eksperyans li, avèk fason avyon an te fèt, prèske tout moun ki te ladan l te sove. Sa montre enpòtans fòmasyon pilòt yo avèk teknoloji avyon modèn yo. Poukisa avyon yo menm yo konsidere kòm youn nan transpò ki pi an sekirite? Avan yon avyon antre an sèvis, yo fè plizyè milye tès sou li. Yo teste motè yo, zèl yo, sistèm elektrik ki anndan yo a. Pilòt yo pase anpil èdtan nan similatè kote yo pratike tout kalite ijans. Anplis de sa, avyon yo, yo toujou gen plizyè sistèm sekou. Si youn pa mache, gen yon motè yo sèvi pou bay avyon an vitès, men se zèl yo ki kenbe l anlè a. E menm lè gen yon gwo pwoblèm, pilòt yo resevwa fòmasyon espesyal pou fè fas avèk sitiyasyon sa yo. Si videyo sa li te aprann ou yon bagay ke ou pa t konnen, pa bliye like, abòne avèk chèn nan, epi aktive klòch la pou pa rate pwochen videyo yo. Mèsi paske w te pran tan ou te rive jis la. N a wè a la pwochèn pou yon lòt videyo.